Ane 2024 la ale ak tout lo doulè l, tout lo soufrans li, tout lo tribilasyon l ak enjistis li. Anpil moun oblije pete kouri kite kay yo, san yo pa sove anyen, paske pandan y ap dòmi, yo vin met dife sou yo. Yo pete kouri, alòske yo pa menm konnen kote yo pwale. Sa pa akseptab. Anpil moun al fè ti degaje nan mache pou pote kichòy lakay. Yo pa tounen. Teworis yo krible yo anba bal. Sa pa akseptab. Anpil teritwa pèdi san yo pa fè wonn pòt. Sa pa akseptab. Anpil kote se chyen ak maskriti k ap taye banda, paske l vin gen twòp danje pou moun ret nan zòn sa yo. Sa pa akseptab. 2024 la, tout moun te sezi wè sou rezo sosyo yo yon rapò ak yon òdonans je chèch ke asasen prezidan Jovenel Moïse yo, ki gen kontwòl lajistis la, ekri pou blanchi tèt yo. Mèt Maglwa ki soti nan bawo Mibalè mouri paske l te oze di asasen yo sou pouvwa yo toujou. Kidonk, asasen fè tantativ pou lave tèt yo ak rapò ak òdonans ke avoka yo ekri pou yo. Ala traka papa! Pèp la di asasen pa ka fè viktim yo pase pou koupab. Epi y ap fè tout sa, se pou kreye divèsyon pou yo ka kenbe pouvwa a wi. Prezidan Jovenel Moïse te toujou te konn ap denonse kapasite ke oligak kowonpi genyen pou yo fè viktim yo pase pou bouwo. Tout moun wè klè, pèp sa ki te kòmanse mare asasen yo 7 jiyè a pa egare. Lè pèp la pran lari ap chache asasen prezidan Jovenel Moïse yo 7 jiyè 2021, sonje kijan yo tout t al mawon. 2024 la mete anpil politisyen toutouni. Yo tèlman ap goumen pou pouvwa, yo pa menm rann yo kont ke gen lòt moun k ap gade yo. Yo pa menm rann yo kont kijan sa lèd. 2024 la, asasen prezidan Jovenel yo ki sou pouvwa yo, kraze prizon 2 fwa pou mete akolit yo deyò. Moun pèp la te mare kon krab paske yo te akize yo nan lanmò prezidan an, jodi a mannigans ap fèt pou fè yo sove. Ou tande de koze? Men Bondye kale je pèp la tou. Jodi a, mesaj prezidan Jovenel te konn pataje yo ede pèp la konprann pi byen awogans ak koripsyon oligak yo. Pèp la konprann ke prezidan Jovenel t ap kraze yon sistèm apartheid ekonomik, se pou sa yo asasinen l. Pèp la konprann ke prezidan Jovenel t ap chèche jistis sosyal pou li, e se pou sa yo krible l anba bal. Pèp la konprann ki moun ki te kanpe tout bon pou defann li. Li konprann ke si l pa kale je l, si l pa leve kanpe goumen, san l ap kontinye koule anba sanginè atoufè san fwa ni lwa sa yo. Tablo a sonm, se vre, men fòk gon priz de konsyans. Fòk nou tout dakò ke se pa konsa moun viv. Fòk nou ranmase karaktè nou pou nou met men ansanm pou defann peyi nou, pou defann sa k pou nou. Fòk nou kraze sistèm peze souse a. Konsa, n ap ka travay pou yon trèv pou lanmou, pou plis amoni, respè, fratènite, pataj ka fè wout anndan fon kè nou. Lè sa a, n a sispann touye youn lòt. N a sispann fè youn lòt kriye. Epi manman nou, Ayiti, ava souri. Nan tèt ansanm, zansèt nou yo te ban nou libète. Nan tèt ansanm, ane 2025 lan, nou ka kite sik vyolans lan pou nou kòmanse rebati.